Anfòm 13 semèn pa ki ap gade m mò. Jodi a m pote yon videyo pou nou kote mwen pral fè yon bon ji kawòt avèk bètrav. Avèk bètrav vwazin mwen te pote pou mwen. Mwen separe yo, tout ti piti sa yo, lè nou gen ti bètrav piti yo pa jete yo. Ou ka just mete yo nan, m pral mete yo nan juicer a pou m fè ji. E m pral mete lèt. Lèt sa a se lèt Nestlé. Li pa, brenn nan pa Nestlé non, brenn nan rele Hugo. Men kondanse lèt sa nou pral mete li menm li dous ou pap bezwen mete sik. E men sa m pral fè m pral koupe tèt sa yo. Lè fini tou m pral lave yo m ap retounen. Sa m ap fè la m ap koupe tèt yo. Ou ka kale yo si w vle, ou ka blende yo avèk po a tou si w vle. M pa pral kale yo non yo piti, m ap byen lave yo. Si w vle sa ki yon jan gwo yo, koupe yo. Pou l ka antre nan juicer a. Si w vle blende l tou ka blende l, men lè w fè l nan juicer a, ou jwenn tout ji a. Nan juicer a l pi bon. Ou jwenn tout ji a. Ebyen m apral fin kale, m ap retounen. M fin lave kawòt la avèk bètrav la, kounye a m pral kòmanse mete sa yo nan juicer a. Sa se tèt kawòt la avèk bètrav la. Ban m montre nou youn la. Nou wè jan lè m lave yo, foubi yo byen foubi. Nou wè? Fom la deja clean. Ban m vide pou nou, nou wè? M fini. Se chen ki mande m pou sa machin nan fè bri konsa, se lè m fè, lè m fè ji nan sa, lè m jis bagay, li pa konn m te fè bri sa, m di paske bètrav yo, m pa koupe yo piti. Ban m montre nou. Tout sa li menm, prale nan jaden an. Tout sa yo pral nan jaden an, nou wè. E wè sa la, si m ta vle, m te ka pase dlo ladan l. Pase dlo ladan l, prije l byen prije, m t ap jwenn anpil ji ladan l. Men m pa bezwen fè sa paske sa a deja frès deja. E wè, anpil ma. Se sa ki bon lòt jis bagay la, li rann tout ji a ba ou. Li rann tout ji a ba ou apre sa. Ou menm si w vle ajoute dlo, ou ka ajoute dlo. Kounye a men nou gen ji nou la bètrav avèk kawòt. Nou wè, bètrav ak kawòt. Ou wè si m ta vle goute. Li bon gou. Sa se lèt Nestlé a. M ap mete l ladan l. Avèk lèt Nestlé a, ou ka met whatever lèt ou vle wi. Men mwen renmen met lèt Nestlé, m pa bezwen nan met sik ankò. Sa li menm pa konn, oh sa pa ka antre, fò m al chèche yon kiyè pou m ka fin retire rès lèt la mete nan sa. Aprè sa m pral mete l nan glas. Met glas nan vè a. Avèk glas la, ou pa bezwen anpil non, pa menm yon louch menm. Nini. M pral bwè pou nou. Si lè w fin mete l, kite l fè yon ti tan pou glas la kòmanse fonn ladan l, se sa nèt. Men m ap goute pou nou, m p ap bwè tout non, m ap jis goute pou m ka kite glas la yon ti jan fonn ladan l. Ooh, se pa ti bon. Si w poko janm fè ji bètrav a lèt avèk lèt Nestlé, ou whatever lèt la. Si w met lèt galon ladan l, menm di galon, pa galon non. Ou ka met lèt galon si w vle. Men si w mete lèt Carnation, ou mete lòt lèt ladan l, ou ka ajoute yon ti sik tou piti. Ou met glas ladan l. Se sa nèt. Gen pafwa m fè ji bètrav ak kawòt, m just bwè l konsa. Men pafwa m met yon ti lèt Nestlé ladan l. Ooh! M gentan santi m anfòm la, m kore avèk ji a m annik goute a. Mezanmi lè nou plante bètrav, wè m gen yon pakèt bètrav dèyè a. Nan bètrav mwen yo m gentan wè m gen gwosè sa. Konsa tou nan ti piti nou wè m sot blende yo, m gen yon pakèt ti piti tou. Lè konsa pa jete yo. Pa jete yo, pa voye yo anba jaden an. Blende yo, fè juice avè yo. Ou ka fè juice la nan juicer a, ou ka fè l nan blender. Whatever jan ou prefere fè l la. E paske bètrav gen anpil vitamin ladan l. E kawòt gen anpil vitamin ladan l. M pa ka sispann bwè ji a. Li tèlman bon. E fini tou, bètrav la li bon pou tansyon tou. Si ou menm ou fè tansyon, li bon pou manje bètrav. Bouyi bètrav manje. Si ou ka juice li, juice li. Si ou vle blende l, blende l. Kawòt bon pou zye. Tout nèt yo chaje vitamin. Lontan lè m konn fè videyo, m konn pale nou de vitamin ki gen nan yon seri de vejetab avèk fwi. Ou konnen pandan summer la m tèlman bizi avèk videyo, fè manje, videyo jaden. Lè nou kòmanse antre nan sezon fredi, lè nou pa gen jaden ankò, e m ap tounen back vini avèk yon seri de videyo pou nou. M ka pale nou ki vitamin ki gen nan bètrav, ki gen nan kawòt, ki gen nan bwakoli, ki gen nan diferan vejetab avèk fwi. E m ap kite videyo sa yo pou sezon fredi a. Paske nan moman sa a, gen yon seri de videyo pou nou ta pale de vitamin nan yon seri de vejetab, fwi, li p ap fasil pou mwen. Mwen p ap gen tan. Espesyalman lekòl pral ouvri bò lakay mwen lòt semèn, si Dye ve. E lè lekòl ouvri, tan an vrèman kout nan men m. Lè fini tou, m pa konnen si videyo sa ap sòti avan or si l ap sòti aprè. Si l sòti avan, e nou pral vini avèk videyo kote nou pral ba w tour nan jaden lakay Sè Ketty. Nou pral montre w lalo a. E nou pral ba w tou nan weekend sa. E jodi a, ban m ba w dat la. Jodi a konbyen? Jodi a 28 jiyè 2025. M gen m al ka Sè Ketty pou m al fè videyo nan jaden. M pa konnen egzakteman ki jou nan semèn nan. Petèt videyo sa ka sòti avan. Petèt li ka sòti aprè. Lè fini m gen videyo m pral fè k ap vini. E m gen pou m pale de Kisa m fè ki fè pye fri m yo ban m fri. E m gon videyo k ap vini tou kote m pral montre nou m gon pakèt tomat mwen te keyi nan videyo m te fè kote mwen te prepare, ki videyo l te ye? Kote m te prepare pòmdetè pire. M te keyi yon pakèt tomat, tomat sa yo m gen yo nan frijidè. Lè fini m keyi yon pakèt tomat ankò avan yè m kòmanse travay sou videyo a. Videyo sa ap vini. E nou gen anpil, anpil, anpil lòt videyo ankò k ap vini. E stay tuned paske nou gen anpil videyo k ap vini, anpil short ou pral jwenn. E sezon sa son sezon, e son bon sezon ane sa. Ane sa son bon ane li ye pou jaden paske lapli tonbe anpil. Lapli tonbe anpil. Ane pase l te vrèman difisil pou jaden. Gen anpil moun ki te fè jaden, ki te pèdi jaden yo bonè. Men ane sa son bon ane li ye. Nou di Bondye mèsi pou sa. Si ou menm ou konn fè ji bètrav avèk lèt Nestlé ak kawòt, fè m konnen, mete l nan bwat kòmantè a. Si w pa t konn fè l tou, m ankouraje w, yon bon ji li ye. Yon sèl bagay m ka di w, nan ji bètrav, pa fè l chak semèn paske l rebitan. Ou wè m fè ji sa la, bètrav sa la, rès bètrav la, rès bètrav la e bouyi m pral bouyi l. M ka bouyi bètrav sa, M ka fè tout. M ka bouyi l an 3 ton. Paske lè m mete yo nan, lè w mete yo nan tiwa frijidè a ap ret fè tan. M ka bouyi, timoun yo pa renmen bètrav, e mwen a frè Kazimi k manje l. Frè Kazimi ap pran de twa bout, men moun ki vrèman renmen bètrav se mwen. Ou wè sa la, m ka fè 5 lo la, m ka bouyi l 3 diferant fwa. M ka bouyi yon semèn m bouyi sa, yon lòt semèn m bouyi sa, yon lòt semèn m bouyi sa. Sa vle di m gen bètrav la ki ka ban m jiska fen out, mwa out si Dye vle. Semèn sa m gen plan pou m bouyi 4 grenn, petèt lòt semèn oubyen nan 2 semèn m bouyi l. Sa vle di m gen bètrav la k ap ban m tout mwad out la pou m ka bouyi yo. Lè fini tou men m fè yon bon ji bètrav la. Sa vle di n ap gen bètrav nan sistèm nou pandan tout rès mwad out la. Ou konprann? E bètrav la li netwaye sistèm ou tou. Ou pa wè lè w manje bètrav, lè w al itilize bathroom, ou pa wè depi w fin itilize bathroom nan, ou wè bathroom nan tou wouj. Nenpòt vejetab ou wè ki gen koulè, ou konprann, ki gen koulè sa yo, yo rich nan antioksidan. Yo bon pou sistèm kò a, yo netwaye kò a. Bètrav se youn nan bon vejetab. Si ou ka manje l, manje l. Gen moun ki pa renmen bètrav. Yon sèl bagay, si w vle fè ji bètrav la, m ankouraje w pa fè l dri. Paske w ap rive yon kote w ap rebite l. Lè w ap manje bètrav, pa manje l chak jou. Ou gen dwa manje l semèn sa, lòt semèn, ou tann kèlke jou apre w bouyi kèlke grenn, oubyen chak 2 semèn, paske depi w manje l twòp, w ap vin rive yon kote w rebite l. Paske m gen moun ki di m yo renmen bètrav, men yo rive yon kote yo pa ka manje l ankò, yo manje l twòp. Ou konnen konsa nou ye antanke imen, e lè nou manje yon bagay, nou manje l, nou manje l, nou konn rive yon kote nou rebite l, li pran nou anpil tan pou nou vin manje l ankò. Ebyen, mwen di mèsi avèk ou menm ki te prete m tan w pou te ka ansanm avè m kote m t ap fè ji sa pou ou, bètrav, kawòt, e nou mete lèt Nestle ladan l. E pa bliye e ba nou like, pa bliye pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, menm jan w toujou beni atravè tout bèl videyo sa yo pou yo menm tou pou yo ka beni tou. E pa bliye mezanmi m toujou raple nou chak lè m fè videyo Jezi pa lwen vini. Si ou menm ou genyen l deja kenbe l pi fò. Men si w poko fè rankont avè l m ankouraje w kouri vin pran l ou p ap regrèt. M pa janm regrèt yon jou okontrè m regrèt m te asepte l twò ta. Pa gen repantans aprè lamò. Toutotan w gen souf de vi a se lè sa w gen chans. Depi mesye lamò pase ou pa gen chans ankò. E rete a la paix de Dieu. I love you all. But Jesus love you more peace.